Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl paw la Zoriken Team Real. Enben jodi an ki pote yon nouvo videyo pou ou, m pral kite w pou w rete gade tout videyo a. E ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pataje e kòmante videyo sa pou mwen silvouplè. Map tann ou, m konnen m pral prezante nou yon gran atis ayisyèn ke nou tout renmen anpil. Kote ki toujou ap fè anpil aktyalite nan mond evanjelik nan mizik ayisyèn nan. Pran ti chèz nou byen ba, ann gade gran atis nou an ki ap pas ki map montre nou tout ansyen mennaj atis nou an. Nap wè, mwen pap di anyen, mwen pap kòmante, men map kite nou pou nou bay opinyon nou. Èske yon moun dwe pase moun konsa paske se pa rad wap chanje pa chak segond ou paka ak yon moun diferan men map rete branche poum kite kòmantè nou nap gade pou nou wè atis nou an kòman li ap fonksyone men kòman chak semèn li ak yon moun diferan mes amours. Map kite nou la pou kite yon kòmantè pou nou dim kisa nou panse de ti videyo a. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la map envite w kounya kouri al abòne ak chanèl la pou chak nouvo videyo nou lage pou kapab jwenn li. E lè ou fin abòne wap retire l sou pèsonalize mete l sou tout chak nouvo videyo nou poste sou chanèl la pou ou menm pou ka premye moun ki jwenn li. Ok mè koukou mè boubou mwen konte sou nou map espere nou nap rewè nan yon lòt videyo. Mwen kote enfòmasyon an ye map toujou kapab potel pou nou map toujou kapab ban nou li. E m konte sou prezans nou san nou menm m pa tap ka rive kote m ye a enben mes amours mes cheris mes koukou Ebyen mwen ap retann kòmòtè nou timoun. Map retann kòmòtè nou, dim kisa nou panse de videyo a e kisa nou panse tou de atis nou an. Ebyen atis pa nou nou konnen ki fè anpil aktyalite ki fè anpil yit nou konnen sa deja timoun. Map rete tann nou pou nou banm bay opinyon nou de atis nou an. Ok babay a la.